Senatè Onondieu Louis, senatè k ap travay la, pa janm sispann voye je sou egzekitif lan pandan l ap vote lwa, pwopoze lwa. Konsa tou, li toujou vle akonpanye popilasyon Nòdwès la sou tèren nan lide pou li satisfè revandikasyon popilè yo. E yo menm y ap la demen maten pou lansman. Men yo p ap ka mete men an menm tan pou nou. Se nan sans sa, aprè gwo deplòtonnaj, gwo travay betonaj k ap fèt sou wout Bèl Dore an nan Jan Rabèl, jou ki te vandredi 26 avril 2019 lan, senatè Onondieu Louis te touse pye l al nan Bono, kote li te kwaze avèk anpil otorite lokal, li te pale avè yo, tankou majistra, notab, kazèk, epi l te tou pwofite redemare konstriksyon wout Bono a. Senatè Onondieu Louis pa t sèlman rete nan Bono, jou ki te samdi 27 avril 2019 lan, senatè Onondieu Louis te desann nan Degranj kote l t al fè lansman konstriksyon wout Degranj lan. Moun yo te kontan anpil, kazèk yo te kontan anpil, tande kijan yo t ap eksprime yo. Rive Chavari, pèn nan ta diminye. Ebyen jounen jodi an, donk se yon fyète pou nou menm, pou moun twazyèm seksyon, sitou mwen menm kòdonatè kazèk twazyèm seksyon an. Donk, nan non konsèy la, nou felisite senatè Louis ansanm ak tout ekip PEDA a ki la maten an. Tan k sot pase yo, tan devan yo, nou pa t konn jwenn okenn moun ki fè aksyon sa yo. Men nou menm, nou vin nan yon bò, bò a pa fè pawòl, li poze aksyon. Ou konprann? Kòmkwa, se fyète pa nou. Nou menm pèp Nòdwès, se sa k fè mwen gen yon mayo lakay mwen, m renmen lè m mete l. E senatè Louis Ononde fè fyète moun Nòdwès. Ki jodi bèl fransè ap pale nan peyi a, bon kounye a nou antere, nou fini. Se sa k fè senatè Onondieu se yon moun nou renmen anpil. Nou pa ka di nou renmen l pase Bondye, men nou renmen l pase vyann. Poukisa? Se li menm ki bay kolektivite nan depatman Nòdwès la fòs. Gwo otorite sa nou genyen nan depatman ki se senatè Louis Onondieu, nou kontan jodi a pou nou ansanm avèk li e nou felisite li, nou felisite l kòm premye otorite ki vrèman pran nou e ki depoze nou jodi a pou fè moun twazyèm seksyon wè nou jan yo t ap di l la. Prezidan Jovenel li menm li fè pa sa, li achte ekip materyèl sa yo mete la. Nou pa ka kwaze bra nou kounye a la pou n ap gade materyèl yo pou yo kanpe la. Enben jodi a la, fòk nou degaje nou kòm mèt Jan Jak, nan jan li te gen entansyon pou te dezanklave peyi a nou menm, enben pou nou chèche fon, pou n gade kòman nou ta ka rann travay sa posib jodi a la. E se sa k fè mwen lanse yon apèl a majistra pou kenbe travo piblik an alèn pou mesye yo toujou prezan. Paske mwen menm, m ap chèche mwayen pou fè tout lòt bagay yo, oke, pou mete gaz nan materyèl yo, etsetera. Men, fòk travo piblik la paske materyèl yo, prezidan Jovenel t achte yo, se nan entansyon sa a, pou n gade kòman nou ta dezanklave tout seksyon kominal yo. E men jodi a la, mwen menm se sondaj pa m lan sa, men sondaj pa m lan. Senatè Onondieu Louis kwè se nan tèt ansanm, nan kole zepòl, n ap rive tout bon vre chanje vizaj Nòdwès. Senatè Onondieu Louis, senatè k ap travay la.